Alò, jodi a se 28 oktòb, e jodi a se yon dat ki genyen yon enpòtans senbolik remakab e konsiderab. Jodi a se jounen entènasyonal lang ak kilti kreyòl. Poukisa Bibliyotèk Nasyonal Dayiti deside make dat la atravè yon ansanm daktivite? Se paske prensipal misyon Bibliyotèk Nasyonal Dayiti se kenbe vivan pou letènite tout eleman ki releve de patrimwàn entèlektyèl peyi a. Tout eleman idantitè ki pèmèt ke yon moun di sa se tras Ayiti dan limanite, djòb Bibliyotèk Nasyonal Dayiti se fè pwomosyon de la manière la plus correcte qui soit de eleman sa yo. Jodi a se jounen entènasyonal lang ak kilti kreyòl, e lang kreyòl la se prensipal siman, excusez-moi, lang kreyòl la se, ah, faut que j'enlève le son. Lang kreyòl la se prensipal siman ki relye Ayisyen antre yo. Ayisyen pale lòt lang, gen ki pale franse, ki se yon lang ofisyèl tou anndan peyi a, gen Ayisyen ki pale angle, gen ki pale espanyòl, men lang reyèl yon Ayisyen genyen pou li pwodui sans e pou li konekte avèk lòt sanblab li, lòt Ayisyen parèy li, se lang kreyòl. Bibliyotèk la genyen nan fon dokimantè li yon ansanm de liv ki an kreyòl. Jodi a, se te okazyon privilejye pou nou mete eleman de konesans sa yo an valè. Dezyèm aktivite ki enteresan pou jodi a, se kwizin ayisyèn nan nou deside mete an avan anndan espas bibliyotèk la. Poukisa sa enpòtan pou anndan yon bibliyotèk, une bibliothèque nationale, pou genyen diri a lalo, tonmtonm? Se paske misyon yon bibliyotèk nasyonal jodi a, li pa sa l te ye il y a 40 ans, il y a 50 ans. Wòl yon bibliyotèk nasyonal jodi a eksploze. Misyon bibliyotèk la la prensipalman, se mete an avan tout eleman ki pèmèt yo idantifye Ayiti nan kapasite peyi a genyen pou l pwodui konesans. E kwizin se yon fòm de konesans ke Ayisyen genyen sou lavi. Kwizin se yon estrateji Ayisyen genyen pou li viv e pou li kreye viv ansanm tou. Nou fè aktivite tou jodi a otou de jwèt tradisyonèl. Donk anndan bibliyotèk la, moun ap jwe domino, gen k ap jwe damye, gen k ap jwe woslè. Se yon fason pou nou fè moun yo devlope yon lòt rapò avèk yon sal de lekti. Wi, se yon sal ki gen yon wòl sakrosen, ki la pou l resevwa de lektè serye, an kostim, etsetera, ki vin angranje konesans. Men eksepsyonèlman, yon sal lekti, yon bibliyotèk nasyonal, kapab yon espas lidik, kote gen yon lidotèk, yon espas k ap mete an avan jwèt tradisyonèl ki genyen anndan peyi a. E tout jwèt tradisyonèl sa yo, ke malerezman sanble n ap pèdi, yo se de eleman de konesans, yo se yon ekspresyon de ki modèl relasyon Ayisyen devlope avèk lavi, avèk plezi, avèk lajwa. E djòb bibliyotèk la, se fè pwomosyon de ansanm eleman sa yo ke m rele de eleman idantitè. Demen, nou ap genyen prensipalman ekspozisyon liv ki fèt an kreyòl. Se paske anpil Ayisyen malerezman jwenn fyète pou yo di, m pa pale kreyòl byen, m pa li kreyòl byen, m pa konn ekri kreyòl byen. Sa ki se yon fot deta, yon fot nasyonalis. Kòman fè prensipal zouti peyi w genyen pou l pwodui konesans lan, ou jwenn yon fyète pou di, ekoute, m pa metrize zouti sa. Prensipal zouti ki simante Ayisyen antre yo a, ou di zouti sa m pa metrize l. Nou deside ekspoze liv ki fèt an kreyòl, ki nan fon dokimantè nou, pou nou di tout lektè anndan peyi a, tout moun ki kirye despri an règ jeneral, pou nou di yo, wi, chaje liv an fransè ke Ayisyen pwodui, men tou, gen yon kantite liv ke Ayisyen ap pwodui an kreyòl de jenerasyon an jenerasyon, e fòk moun enterese tou a li liv ayisyen ki ekri an kreyòl yo. Twazyèm jou a, n ap genyen, se vandredi, n ap gen yon konferans avèk lotè Senatus ki nan Akademi Kreyòl Ayisyen an. Se yon konferans k ap fèt sou evolisyon grafi an kreyòl. Jan mwen te ekri an 1990, li pa ekri konsa ankò an 2020. Il faut voir poukisa, e pou nou konprann ansanm yon zouti ke n ap itilize toulèjou pou nou konprann kòman li evolye. Men esans, men enpòtans aktivite sa ke nou fè anndan Bibliyotèk Nasyonal Dayiti, se pou nou kontinye di yon Ayisyen, gen yon milyon rezon pou yon moun fyè ke li se Ayisyen, e youn nan rezon sa yo, se lang nou ki se kreyòl, se kilti nou ki se kreyòl, e se sitou di tout Ayisyen anndan peyi a ke lang kreyòl la, li se istorikman yon zouti militè. Se yon zouti de gè lang kreyòl la ye. Sa te ede nou anpil pou nou batay kont pi gwo lame kolonyal ki te genyen nan dizuityèm syèk la. Esklav yo, nou menm zansèt nou yo, nou te gen fasilite echanje enfòmasyon pou kolon yo pa t konprann, paske se kreyòl nou te konn pale. Le kreyòl se dabò yon zouti militè e li enpòtan pou nou kontinye di sa o venteyinyèm syèk pou Ayisyen toujou konsidere lang sa e toujou pale li avèk fyète. Non pa w se? Se Dangelo Neyard. Ok, dirèk. Pandan peryòd sa.